Pèp ayisyen, frè m ak sè m nan kat kwen peyi a, mwen kontan anpil chak fwa mwen gen okazyon pou m pale avèk nou nan dènye jou sa yo. Fòk mwen pale avèk nou pou n fè nou konprann gwosè malè pandye sa ki pann sou tèt chak grenn Ayisyen ak chak grenn Ayisyèn. Jodi a, lemond antye ap fè fas kare ak yon maladi nou pa konprann. Yon maladi nou pa konnen. E se sa ki fè anpil nan nou pa kwè ladan l, paske maladi a envizib. Nou pa wè l. Devwa pa m kòm chèf Leta, se pote limyè pou nou. Se pou m di nou maladi a egziste. Li touye anpil, anpil moun. Li touye deja pase 200 000 moun nan lemond antye. E kote l touye plis moun yo, se nan peyi kote ki gen gwo enfrastrikti sanitè ak gwo teknoloji. Sa vle di, nou menm, fòk nou vijilan. Kidonk, angajman pa m, angajman gouvènman an, angajman sosyete sivil la, angajman chak grenn moun nan laprès pale, ekri, televize ak rezo sosyo, angajman sektè politik la, angajman sektè ekonomik la, angajman tout moun nèt alawonnbadè, se mete tèt ansanm pou nou fè fas kare kont ledmi komen sa a ki rele kowonaviris la. Mwen vle raple tout moun, pandemi sa a pa konn ras, li pa konn koulè, li pa konn peyi, li pa konn klas sosyal, li pa konn timoun, li pa konn granmoun tou. Li pran tout moun. E se sa ki fè tout moun ki pou mete men nan men, pou bare l, pou kwape l, pou anpeche l fè dega lakay nou, fòk nou fè sa. Frè m ak sè m k ap viv lòt bò dlo, frè m ak sè m k ap viv lòt bò fwontyè, mwen konnen ke moman an difisil pou nou anpil. Nan non pèp ayisyen an, mwen vle di nou kenbe fèm, pa lage, pa dekouraje, peyi a sonje nou anpil. Mwen vle salye Ayisyen ki bloke aletranje yo e ki vle retounen lakay yo. Mwen konnen gon pwotokòl ki etabli pou sa. M ap mande minis zafè etranjè a pou l rete an kontak ak frè m ak sè m sa yo atravè konsila yo pou bay bon jan enfòmasyon sou kijan yo ka retounen lakay yo. Sa fè m mal anpil lè m tande y ap atake, yo vle touye moun ki gen maladi kovid 19 la. E ou menm lè w malad, kiyès k ap pwoteje w? Nan tout listwa limanite, pèp ayisyen se yon gwo pèp, yon bon pèp, yon pèp ki konn pote sekou ak lòt pèp ki an danje, ki bezwen asistans. Yon peyi ki toujou louvri bra l pou l akeyi tout lòt pèp ki nan bezwen. Pèp ayisyen, mwen konnen nou se bon moun. Nou se moun ki konn kòman yo sipòte moun lè y ap soufri. Moun sa yo ki malad jodi a, yo bezwen afeksyon pa w, afeksyon fanmi yo, afeksyon moun ki mache nan menm legliz avèk yo, afeksyon moun ki mache nan menm peristil avèk yo. Moun sa yo ki malad jodi a bezwen asistans. Moun ki malad yo, pèsonn, mwen di pèsonn pa ka vle touye yo. Mwen menm kòm chèf Leta ak tout otorite etabli yo, nou p ap tolere move konpòtman sa yo ki pa respekte lalwa ak dwa moun. M ap mande otorite lajistis yo aji avèk anpil rigè kont tout moun k ap atake moun ki malad ak kowonaviris la. Pèp ayisyen, frè m ak sè m, nan dat ki te 19 mas 2020 an. Mwen te fè premye ti pale avèk nou sou kowonaviris la. Mwen te anonse nou jou sa a de premye ka nou te anrejistre nan peyi a. Mwen te pwofite pou m te anonse nou tou tout mezi gouvènman ap pran pou pwoteje popilasyon an. Mezi sa yo, anpil nan yo difisil anpil pou yo aplike. Men nou te oblije pran yo nan lide pou nou anpeche maladi a gaye kò l nan tout peyi a. Sa pa fè m plezi lè m wè tout aktivite nan peyi a prèske paralize. Sa fè m mal anpil. Lè gen kouvrefe kote moun pa ka mache lè yo vle. Leta pa antre lajan lè èpòt yo fèmen, lè pò yo fèmen, lè touris yo pa vizite peyi a, lè otèl yo fèmen, lè pa gen lwazi nan peyi a, lè restoran yo fèmen, lè naytklèb yo pa ka resevwa djaz pou bay moun plezi, atis k ap fè mizik nan chomaj jodi a, paske yo pa ka pèfòme. Anpil antrepriz oblije fèmen pòt yo, paske mezi sa yo frape yo. Kè m sere kòm papa pitit pou m wè timoun pa ka ale lekòl. Men, lènmi envizib sa a, lougawou sa a, alkali 3 degout sa a ki rele kowonaviris la, oblije m aksepte tout sakrifis sa yo pou pwoteje lavi w ak lavi fanmi w. Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, mwen te pwomèt nou ke n ap toujou jwenn bon jan enfòmasyon nan tout transparans sou tout sa Leta ap fè, sitou sa ki konsène depans piblik yo. Pami tout desizyon nou te pran yo, nou te mande minis edikasyon nasyonal la pou l al chita ak minis finans lan pou l demele l kou mèt Janjak pou pwofesè lekòl prive yo ak inivèsite yo jwenn yon konpansasyon salè. Mwen swete ke minis levasyon nasyonal la ak minis finans lan jwenn bon jan fòmil pou ke prese prese pwofesè yo ka rive jwenn konpansasyon salè sa a ke nou te pwomèt. Nou te pran desizyon pou nou te asiste ouvriye k ap travay nan faktori yo. Nou te respekte angajman nou te pran nan sektè soutretans lan. Leta te bay plis pase 200 milyon de goud li te pwomèt la pou l te soutni sektè sa a. 54 188 ouvriye nan tout pak endistriyèl yo jwenn vèsman salè pou 15 jou nou te pwomèt yo a. Nan jou k ap vini la yo, mwen mande direktè jeneral FAES la pou l prepare rasyon alimantè sèch. Epi, pou enstans konsène yo ba li mas pou al distribye nan Lagonav, Îlavach, Zile Kayimit, Il Latòti, Gran Boukan, Obas. M ap goumen pou manje vin jwenn nou kèlkeswa kote nou ye nan peyi a. Mwen mande pou FAES mobilize tout resous li genyen san rezèv pou pwogram Kore Pèp la rive sou tout moun nan tout peyi a. Nou te pwomèt pou nou ede 1 500 000 fanmi ki nan plis bezwen yo. Enfòmasyon ki rive jwenn mwen fè m konprann ke kòb sa a poko rive jwenn moun yo. Jodi a, mwen vle sa klè pou tout moun. Lè m te mande pou minis ekonomi an ak finans lan pou l fè dilijans pou 1 500 000 fanmi sa yo jwenn ti tchotcho a, se pou te ka ede yo nan moman difisil sa a. M ap travay pou m asire m ke lajan an rive nan pòch ou dirèkteman. Nou pito mize nan wout, men nou pot bon nouvèl. Ti rès la, jan m toujou di l la, se pou pèp la. Pwogram nan te monte pou moun lavil te jwenn 3000 goud e moun andeyò te jwenn 2000 goud. Jodi a, mwen pran desizyon pou tout moun jwenn 3000 goud, paske pa dwe gen diferans ant moun andeyò ak moun lavil. Nou tout se Ayisyen. M ap anonse, gen moun nan 4 depatman k ap resevwa lajan an nan kòmansman semèn sa a menm. M ap mande Premye minis la pou l voye yon zye apa sou gwoup moun sa yo k ap egzèse yon metye ke m toujou rele, depi kanpay elektoral mwen jiska jodi a, mwen toujou di, ce sont les métiers de la patrie. Se yon seri de metye ki engra anpil, ke Leta pa janm ka fin peye, tankou pwofesè, polisye, pèsonèl medikal. Mwen voye yon gwo kout chapo pou moun sa yo, paske y ap fè yon travay ki difisil anpil, anpil. M ap felisite Premye minis lan pou jefò li fè nan egzekisyon enstriksyon ke m te ba li pou likide 1967 chèk ki repati konsa: 704 chèk pou 6 mwa aryere salè 29èm pwomosyon polis la, soti nan mwa oktòb 2018 pou rive nan mwa fevriye 2019. 690 chèk kòm aryere de grad, se polisye yo te bay grad men ki pa t janm touche lajan pou grad yo te ba yo a. 573 chèk ki se pewòl 30èm pwomosyon an ki soti nan mwa oktòb 2019 la pou rive nan mwa davril 2020 an. Frè m ak sè m ayisyen, ayisyèn, kòm mwen te toujou di nou, tout sa gouvènman ap fè, nou vle fè l nan tout transparans. Gouvènman an kòmande ekipman ak materyèl pou 2 milya goud. Transpò ekipman ak materyèl sa yo koute Leta ayisyen 900 milyon goud. Si gouvènman an te pran desizyon pou l te fè ekipman sa yo vini sou bato, yo pa t ap koute tout kòb sa a. Men yo t ap rive ann Ayiti nan finisman mwa jen. Konsa, nou pa t ap gentan pare pou fè fas kare ak kowonaviris la, nou pa t ap ka pran chans sa. Se pou sa nou chwazi opsyon pou fè ekipman sa yo vini nan avyon. Si pa gen gwo difikilte, tout ekipman sa yo ap rive antre le premye me e le 15 me. Sa vle di nan premyè kenzèn mwa me. E y ap on ekivalan de 30 konntenè ekipman ak materyèl medikal ki gen pou rive nan peyi a. Asosyasyon Famasyen Ayisyen, nan tèt kole ak laboratwa Fakilte Medsin ak Famasi, deja pwodui 12 000 galon solisyon alkowòl 70, e solisyon sa yo deja stoke nan depo k ap resevwa tout materyèl ak ekipman k ap sèvi nan batay kont malè pandye yo rele kowonaviris la. Mwen vle remèsye Ministè Sante Piblik ak Popilasyon ak Komisyon Miltisektoryèl la pou jefò y ap fè pou konbat kowonaviris la. Mwen apresye tout aktivite ministè a ap fè nan kad sansibilizasyon kont maladi a. Ministè a deja fòme 29 jounalis sou kovid 19 la, 67 fòmatè pou sansibilize e fè prevansyon kont kovid 19 la, 10 epidemyolojis pou 10 depatman peyi a. Ministè a mete sou pye sant dapèl 20 20 an e ranfòse ak nimewo 116 la ki vin rann travay la pi fasil. Travay sa a, li pi fasil jodi a. 91 013 vwayajè te depiste nan èpòt Tousen Louvèti ak Okap Ayisyen. 66 038 vwayajè te depiste nan pò nou yo. Ministè a ak komisyon miltisektoryèl la prepare plizyè sant pou akeyi malad e mete moun an karantèn. Li mete tout yon lojistik sou plas, epi distribye mas ak ekipman pwoteksyon endividyèl bay pèsonèl sante yo nan tout kote ki genyen pou resevwa moun ki gen kovid 19 la. Frè m ak sè m yo, Mwen vle pwofite de okazyon sa a pou m di mèsi ak plizyè sektè k ap bay bourad nan lit kont pandemi an. Nou apresye anpil jefò kèk moun nan laprès ak atis yo fè pou konbat pandemi an nan sansibilizasyon popilasyon an. Nou di mèsi ak moun nan sektè prive a ki konprann ke yo dwe met men nan pat la pou pote kontribisyon pa yo. Nou kontan anpil lè nou wè jefò Eskout Dayiti ap fè pou sansibilize popilasyon an sou kovid 19 la. Nou salye byen ba Fakilte Medsin ak Famasi, etidyan nan famasi yo, Asosyasyon Famasyen Ayisyen yo, pou tout kout men ke yo ban nou ak tout kout men y ap kontinye ban nou. N ap di mèsi ak selil syantifik la pou rekòmandasyon l ap fè bay otorite sanitè yo e rekòmandasyon y ap fè bay gouvènman an tou. Nou vle di tou anpil mèsi avèk IHSI, ki se Enstiti Ayisyen Estatistik ak Enfòmatik, k ap travay seryezman nan chèche devlope teknoloji ki ka ede nan pwogram prevansyon nan kad kovid 19 la. Mwen te mande direktè kabinè m pou l te voye bay Premye Minis la, Minis Sante Piblik la, tout refleksyon e dokimantasyon IHSI deja reyalize nan kad prevansyon kont kovid 19 la. Nan jou k ap vini yo, pèp la ap gen pou l konnen kouman pwogram sa a li fonksyone an detay. Nou santi fwa sa a, Leta pa pou kont li. Kounye a, se ou menm sitwayen ki pou pote kole nan respekte konsiy otorite sanitè yo ban nou. Gen de moun ki di lè yo mete mas la, li jennen yo. Pa pito mas la jennen w jodi a pou nou pa al tonbe anba malpouwont sa a ke yo rele kowonaviris la. Se pou sa, jan selil syantifik la rekòmande l la, se pou tout moun ki nan lye piblik toujou mete mas. Tankou moun ki nan kamyonèt, moun ki sou motosiklèt, moun ki nan mache piblik, moun ki nan makèt. M ap mande otorite yo entansifye distribisyon mas la atravè tout peyi a. Lè m pale de entansifye, m vle pale de yon distribisyon gratis, paske prévenir vaut mieux que guérir. Se pa lè dòmi nan zye nou pou nou pral ranje kabann nou. Tout lajan ki depanse deja nan achte e transpòte ekipman ak materyèl medikal yo, lajan ki depanse nan fòmasyon ak sansibilizasyon, lajan ki depanse nan transfòme yon seri de gwo espas ki nan tout peyi a pou resevwa moun ki ka pran maladi ki rele kowonaviris la. Tout preparatif sa yo fèt. Se vre. Men, m ap di, si nou mete mas pou nou pa pran e pou nou pa bay, pakèt kabann, pakèt boutèy oksijèn ak lòt akseswa yo pral sèvi pou ranfòse lopital ak sant de sante nou genyen yo apre maladi sa a fin pase. Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, jan nou remake l, tout enèji konsantre sou kowonaviris la ke yo rele kovid 19 la. Pwovèb la di, gouverner c'est prévoir. Kòm chèf leta peyi a, mwen dwe poze tèt mwen kesyon sou sa k ap vini apre kowonaviris la. Li evidan, pral gen anpil pwoblèm, pral gen grangou. Nou deja gen anpil chomaj nan peyi a. Lemond antye ap viv nan resesyon. Tout peyi pral fè jefò pou rekapitalize antrepriz lakay yo. Si nou menm jodi a, nou pa kòmanse pran mezi pou n prepare, lè kowonaviris la fin pase, n ap gen anpil, anpil pwoblèm. Se poutèt sa, mwen mande Premye Minis la pou l akselere sou zafè selil ekonomik la ki ka pèmèt nou fè bon jan refleksyon ak tout lòt sektè nan peyi a pou nou pran bon jan desizyon sou kijan relans ekonomik la ap fèt apre pasaj kowonaviris la. Pou zafè pwodiksyon agrikòl la, ay gwo lwa. Ministè agrikilti gentan kòmanse laboure tè nan plizyè zòn nan peyi a. E m ap di minis lan pou bay plantè nan zòn sa yo bon jan semans pou pwodui manje k ap bon vit, tankou patat, joumou, zepina, kalalou, mayi, melon, pwa enkoni ke yo rele pwa nèg la, pwadsouch ke yo rele beseba, ak tout lòt semans manje ke ministè a konnen ki ka bon nan 2 ou 3 mwa. Se konsa sèlman nou ka prepare pou nou fè fas kare ak grangou k ap vini aprè demon ki rele kowonaviris la fin pase. M ap pwofite mande minis lan, nan aktivite labouraj sa a ke l kòmanse a, pou l voye je gade zòn agrikòl mwen pral site la yo. Minis, w ap gade m, w ap tande m, pran nòt. Plèn Dèkay, Plèn Tòbèk, Plèn Chantal, Plèn Kanperen, Plèn Lèzanglè, Plèn Daken, Plèn Gòmye, Plèn Bakonwa, zòn agrikòl nan Wo Plato ak Ba Plato Santral, plèn nan zòn Ferye, Terye Wouj, Opèch, Karakòl ak Twoudinò, Plèn Dinò, Akil Dinò, Limonad, Katye Moren, Sen Rafayèl. Tout tè agrikòl ki sou vale Twa Rivyè a, soti depi Gwo Mòn pou rive nan anbouchi Twa Rivyè nan Pòdepè, Plèn Bèdè-Moustik ak Jan Rabèl. Tout zòn agrikòl nan Wo Atibonit ak Ba Atibonit, san nou pa bliye Plèn Tomazo, Kwadèboukè, Akayè, Kabarè, Lewogàn ak Dezyèm Plèn nan Peti Gwav. Mwen vle anonse tout moun, depi yon gwoup plantè ka mete tèt ansanm pou reyini 500 kawo tè, sa vle di, menm si ou gen yon kawo, demi kawo, yon ka kawo, depi yo ka met tèt yo ansanm pou fòme yon blòk de pwodiksyon agrikòl, si yo pa gen dlo pou wouze, Leta gen obligasyon pou enstale pou yo yon ponp ki mache ak solèy. Sa vle di, yo p ap bezwen nan achte gaz. Premye labouraj pou yo fè pou yo a tou dwe fèt gratis. Jèn yo ak fanm yo, mwen konnen n ap travèse yon moman difisil. Inivèsite fèmen. Nan desizyon k ap pran pou soulaje fanmi yo nan peyi a, m ap mande premye minis la ak tout gouvènman an pou yo ban nou yon atansyon espesyal. Pou m fini, m ap fè pèp la sonje tout konsiy ke l dwe respekte pou anpeche pandemi an vale teren. Lave men nou detanzantan, men toujou sonje fò nou pran minimòm 20 segonn pou nou fè sa. Toujou mete mas, toujou estène nan kout bra nou. Pa soti san bezwen. Mwen konnen bagay yo difisil anpil. Anpil moun si yo pa pran lari a, p ap gen kichòy k ap antre nan kay la. Sa vle di tout timoun ap dòmi vant ba. Men, pa bliye, demon sa a, asasen sa a, kriminèl sa a, asayan sa a ki rele kowonaviris la, se avèk on sèl pwovèb li mache.